Deja se yon plezi pou nou kapab voye anpil salitasyon ak tout zanmi sa yo ki toujou branche yo deja. Nou salye zanmi Harold Oristel k ap koute nou, nou salye mesye Jean Louis Max Gérard, nou salye tout la fanmi Sen Frè, la fanmi Polycarpe, nou salye tout moun, la fanmi Charles k ap koute nou kèlkeswa kote ou ye, e nou mande yo toujou kontinye fè sa, ba nou love la, ann pataje l ak tout zanmi ou genyen ki nan monn sa pou pèmèt ke aktivite sa ale pi lwen. Ou menm ki renmen aktivite ke nou ap fè a, ann pataje live sa ak tout zanmi de lwen e de prè. Wi, jan nou sot tande l la, e m panse ke jodi a se pral tout plezi pou nou kapab prezante egzakteman aktivite nan tan pase yo ki konn toujou rantre fèt anndan vil sa. M panse toutalè ou pral gen opòtinite pou kapab viv imaj sa, kòman popilasyon an yo menm yo akeyi jan daktivite sa yo ki toujou fèt anndan vil la. Jan nou di w lan, ou menm ki renmen jan daktivite sa, e nou panse ke se yon opòtinite, ou kapab abòne, like li, pataje l avèk tout zanmi ou menm ki renmen e pwodui sa, e pwodui lakay Dekouvri Nou ap ofri nou an. Pa neglije kontakte nou, ba nou love la, e ou kapab fè santi nou ki kote w ap tande nou, ou kapab voye non w, epi nou menm n ap toujou ba w yon big up pou n kapab ba w love la jan sa merite fèt la. Wi, epi lòt kote ankò, n ap reklame èd ou, ou menm ki ta renmen ede nou, ou menm ki ta renmen ede nou, e pou aktivite sa kapab toujou avanse, n ap pwofite ba w nimewo sa, ou kapab kontakte nou nan 34 13 20 15, e pou plis enfòmasyon, ou kapab toujou kontakte nou. Nou menm la Dekouvri Nou, nou la pou n pèmèt ke tout moun ki aletranje ou di mwen atravè peyi Dayiti viv aktyalite sa k ap pase pa bò lakay. Imaj sa a, se yon imaj ki gen anviwon de 14 lane, sa vle di ke yon imaj ki te pran depi lane 2009. Jodi a nou nan ane 2023. Imaj sa gen 14 an degzistans, se te sou ansyen majistra Omel Barthélemy, se li menm ki te alatèt e se li menm ki t ap òganize jan daktivite sa yo. Jan n wè l la, se konsa popilasyon an li menm te anbrase mouvman sa, se yon mouvman popilasyon Ans di Nò a renmen anpil. E ki konpri moun santrevil, seksyon kominal, lè 4 seksyon kominal, se yon okazyon yo pa janm neglije, yo toujou fè esansyèl. W ap wè moun k ap soti nan premye seksyon, dezyèm seksyon, twazyèm, katriyèm seksyon vil Ansdino, yo toujou dirije yo vè plas piblik Ansdino a pou yo kapab vin asiste jan daktivite sa yo chak peryòd 23 jen. Wi, e kous sa ou t ap gade la, se yon kous cheval. Nou wè kòman cheval yo lage, nou wè kòman dekorasyon yo fèt. Dekorasyon yo byen prezante, cheval yo, yo demare ansanm, chak moun ap telegide cheval yo pou yo rive nan espas ki rezève pou yo kapab al tèmine kous yo. Popilasyon an kanpe, sa k kanpe ap swiv, sa k ap pouse cheval pa yo, k ap ankouraje pou cheval la kouri plis. Se konsa anbyans lan toujou ye chak 23 jen nan tan pase yo e ki toujou repete nan lakou Ansdeno. Wè, zanmi entènot Dekouvri Ansdeno yo, sa n ap toujou mande w jan nou sot prezante ti bout videyo sa ba w la, nou n ap mande w gade videyo sa jiska lafen san w pa rate menm yon segonn. Jan n ap konstate l anndan imaj sa, alepòk toujou nan menm aktivite sa yo, se te nan lane 2009, a lopital Sen Jan Batis Ansdeno, kote t ap gen yon kanpay de distribisyon medikaman gratwit ki t ap bay anndan komin sa. E se konsta sa n ap gade, nou wè anpil, anpil moun te debake e pou yo te kapab vin chèche swen nesesè pou pèmèt ke eta sante yo te kapab toujou rete anfòm. Epi jou sa yo te bay anpil medikaman a tout moun selon maladi ke ou te soufri, tout medikaman te dispoze e nou kwè ke tout moun te rekipere medikaman ki te la pou yo te jwenn. Jounen jodi a, m panse ke se de konsta ke nou fè. Men nou menm, pa bò lakay nou, pa bò isi, sa k esansyèl. Pa rapò nou konnen pwoblèm anpil maladi ap frape e mond lan, tribò pa bò, yon seri de maladi nou pa t konn viv, jounen jodi a ke n ap viv jan de maladi sa yo. E nou menm staf Dekouvri Ansdino, n ap mande a otorite konsène yo, nou ta renmen viv yon seri de epòk parèyman kòm sa, pou ta gen yon pwogram de medikaman gratis pou ta kapab vin bay, e pou pèmèt ke popilasyon an ta kapab rale yon souf pa rapò a maladi ke yo ap soufri jounen jodi a. Nou konnen gen yon kesyon de tansyon, maladi sik, tout sa yo, e ki ap fè aktyalite atravè e peyi Dayiti, maladi èni, e nou genyen e abse di sen ki repete trè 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 souvan, e m panse ke otorite konsène yo k ap tande nou, kèlkeswa kote ou ye, ou menm ki o nivo nasyonal kou entènasyonal, nou ta renmen viv yon jan daktivite parèy konsa nan lakou Ansdino. Sitou n ap fè fas a yon kriz, nou konnen jan sa te konn ye alepòk, sitou pa bò lakay nou, a lopital Sen Jan Batis Ansdino, nou konnen kisa lopital Sen Jan Batis Ansdino te reprezante. Jounen jodi a, nou ta renmen plis sipò e plis medikaman avèk an plis materyèl pou lopital sa kapab toujou kenbe flanbo li te reprezante nan depatman Grandans lan.